Apa se kote, ou pa gade nenpòt dèyè yo? Non, li la nan pòch mwen, men talè a bous la te nan pòch mwen. M pa konn si se tonbe l tonbe. Waw! E ban m eseye gade kote m te chita a byen. Fuck! Ou pa wè l cheri? Non, m pa wè l non plus. Oh wow! Kisa w ap fè? Ebyen ok. M ap eseye rele, m ap eseye rele yon patnè m la pou m kapab peye. Bon, kòman bous la fè tonbe la menm? M pa konnen cheri, m pa wè si l tonbe non. Men ban m eseye rele patnè a pou m peye epi pou nou ale. Dakò. Vin kote w, ah, men kote m deyo nan lè a la, papa. Salut. Monchè nèg, sa k pase la si w konnen menm. M fin achte men, pou m peye, chèche bous men, m pa ka wè bous la menm. Yo, m pran nan pwoblèm la wi. E se pa ou m rele la k vin mete m deyò nan lè a la, m ka pran nan cho. Pase, m vrèman cho la nèg, paske m gen tout pyès, tout pyès anndan bous la menm. Bon, an pasan, m ap tou prezante w Angie menm, mennaj mwen. Menm sa m te di w. Angie. Ah, yo, ebyen. Cheri, fon ti kanpe, fon ti kanpe nan m pale w, fon ti kanpe nan m pale w. M pa konprann sa, kote gen bous gason? Bon, gen de lè m kole avè w la, men m pa konprann, sa se pa bous mwen an. Sa vle di, tanpri, kòman l fè kwoke? Kisa w te panse menm? Ou te panse m met yon sèch kal nan bouch? Degouze. Oh! Gade, Yo, non, non, yo, ou ala manman vòlè a menm. Ou ala manman vòlè a. Yo, fanm te tèlman kwè ladan menm. Yo, gen yon di bèl fanm se bèl malè wi menm. Moun fanm nan lè vin sou, se chèche vin chèche papa. Yo, bèl fanm se bèl malè tout bon menm. Fanm te tèlman kwè ladan menm. Ferdinand, tèlman fanm yo djanm. Lè yo fin abiye, franchman yo chik chèk. Dada yo gon jan yo mate se dèk dègèdèk. Sa vin koz kòk la toujou ap voye kout bèk. Bèdèw plèk plèk plèk, bèw bèdèw plèk plèk. Oh, se pa vwazin nan ki rantre la, mezanmi, gen anpil tan m pa wè vwazin nan. Ban m fè yon ti tann li la, ban m fè yon ti pale ansanm avè l. Fason yo mache nan sanm, vibre tout anndanm. Yo fè m pèdi nanm, tèlman fanm yo djanm. Fason yo mache nan. Mezanmi, vwazin nan, se pa m mache pou ou. Bon, vwazin, m te rive Ayiti, e wè moun yo, bon, lè m vini isit la, m ap mande pou ou, m pa wè w, pa gen lè w pa rete nan zòn nan, m te jis panse ou gen lè w pa rete nan zòn nan ankò wi. Bon, bon bagay yo Ayiti, bagay yo vrèman egzajere, manifestasyon, bagay, bon, pale m de ou, vwazin, sa k pase menm ou pa sòti? An vwazin, m la, m pa sòti, ou konnen kòman bagay yo ye, m poze m lakay lan. Bon vwazin, sa k pase menm jodi a m wè w sèl? E jan w te toujou konn ak vwazen, vwazen pa konn toujou sòti li menm sèl. Di m non sa k pase? Hey pitit, nèg la kite m. Se yo kite m wi. Bagay serye vwazin? Wi pitit, nèg la kite m. Zanmi m, dat m ap tann ou la, sa k pase ou potko rive? Ah, machin m pa t twouve ki fè m pa te gentan rive wi. E vre, ebyen, ann ale non. Ann al pale, paske m gen anpil zen pou ou wi pitit. Ann ale, ann ale zanmi. Ebyen, ann ale. Nèg la kite m pitit, m bay machin, m bay papye nan peyi a, nèg la kite m. Bagay serye w di la? Bagay serye m di la menn, nèg la kite m. Men, vwazin, nèg sa yo, se vye rat yo ye. Lè yo wè yo tankou tout jounen bagay cheri, ann al nan mòl, ann al bagay. Dèyè a papye yo te ye. M pa ta pran nan serye avè w, m te vle di w sa, vwazin. Se pa manti non. Dèyè papye nèg la te ye. Kite m ale. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Daprè sa m fin pran la vwazin, m pa bezwen nèg k ap etranje ankò non. Bagay serye? Bagay serye, m pa bezwen nèg k ap etranje. Sa k fè m bezwen bon jèn jan Ayiti, m pa konn si w ka fè m jwenn li. Bagay serye w di la vwazin? M ap pran men yo la. Ou ka fè m jwenn nèg la? Bon vwazin, m gon kouzen m la vwazin, moun serye w wè m, depi w wè m wè se moun serye m ye. Kouzen w, bon bagay. Bon bagay. Baton. Bagay serye w di la? m ap fè w yon bagay. Lè w wè yon moun konsa, w ap ka dirije l jan w vle. Jan m vle. Men nèg sa, se nèg a pa ki l te, li pa t ap nan seri avè w. Franchman, nèg la fin pran lavi a la. Ebyen, Vwazin, nou chita nan. Ok, vwazin. Li di m jèn nèg, a, m ap tou lage pè Nikola nan men l ak kòb li a. Li menm la degaje l avè l. Sa tou anba panyen zanman m. Vwazin, ou pa bezwen enkyete w. An mwens ke yon semèn la, m ap jere sa pou ou. Bagay serye w di m la? Bagay serye. Ebyen, pita oubyen demen si Dye ve, m ap pran kòb la. Ah, vwazin, ou pa bezwen enkyete w. Bon, kòm nou fè yon bon tan ap pale la, m kontan wè w, wi. M kontan wè w tou. Sa vle di, n ap tou sòt ansanm. Ok, pa gen pwoblèm. Pitit, men zen m t ap ba ou a. Anlè pou m fè yon premye kou, ou konnen nou te pale de bagay pati a, m te di m ap degaje m pou ou. Wi. Kounye a, m ale pou m fè premye kou a, m pa bon. Men, m ap degaje m kanmenm, m ap fè yon bagay pou m ka fè w ale. Paske m pa vle w rete Ayiti a. Se Ayiti a, de jou an jou, l ap dejenere nèt. Di m ki kou non, ti sista. Ah, ah, yon bous m ale m vòlè pitit. Kisa w ap di konsa menm? Wi, nan men dyaspora a. Wi, lè m ale pou m vòlè bous la, m pa bon. Di m non. Men, m gen yon granmoun pitit, li fèk antre nan peyi a la. Sa w di la? M pral bat pou m fè yon dezyèm kou sou li. Kite Bondye aji pito paske dayè lè jou pa m nan rive, se pa menm vòlè w ap vòlè. W ap jwenn moun fè w kado. Ou dakò sè m? Fò m al fè yon dezyèm kou ankò paske m wè gon granmoun ki antre nan peyi a la cheri. Fò m al fè yon lòt kou sou li pou m ka wè si m ap bon. Malgre m di w ou pral vòlè, ou di m ou pral vòlè, mwen m pa dakò sa non. Ebyen, Bondye li konn tout bagay, ka se kado ou pral jwenn. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Waw! Mwen gen plis ke yon semèn nan yon zòn, m pa janm soti deyò a pou m wè kòman lari a ye. Waw! Jodi a e dènye jou pou m sot nan lari a. Antouka, m ap tou leve pou m wè kòman tanperati a ye deyò a, pou m wè si mwen ka soti. M ap tou soti la, m pral benyen, m tou prepare m yon fwa pou twò tan pa pran m. Ebyen m kontan wè w wi sista. M byen kontan vizit la paske sa fè lontan nou pa wè. Bon, kòm m wè l prèske fè nwa la tou, anben ann ale non. M pral kondi w, m pral mete w devan. Ann ale. Dakò. Sonje m di w pa n vòlè? Mwen m pa renmen bagay sa ditou. Zanmi m cheri m tande konsèy ou a. Men dènye kou sa m pap rate l. Ban m al wè sa Tamara ap fè anndan. Epa pou ta te kite m chita la, li pa janm tounen. Li dwe ap dòmi. Bèl fanm bote kreyòl, pou mwen nou se idòl. Se sa w t ap regle anndan an, m ap frape pòt la ou pa menm vle ouvri pòt la pou mwen an, kote w prale w ap makiye konsa ou bèl wi madanm. Ah ou konnen madanm, pitit ou wè sa tou m gen plis ke yon semèn depi m nan zòn nan madanm m pa janm fon soti. Jodi a la m pran desizyon mwen di tou m wè tan an byen bon pou m ta gon soti m wè kisa k gen deyò ou konnen m chita lakay pa regle anyen madanm kòm ou wè m wè ti rad sa rete m bèl m fèt achte l kòkòt. Bèl bagay kòkòt. Hey! Gen bagay! Ou konnen madanm pitit nenpòt jan w ye nan lari a se konsa yo. Sa ye la? Kounye a pase sou granmoun menm salye ou pa ka salye granmoun. M poko kote w la pou m ka tande sa w di a pitit. Bon wap pase sou mwen ou pa menm ka salye mwen. E pa pita konmè Ròz menm. M te byen anvi di w bonjou a wi, okontrè m te byen bezwen w la, paske m gen kèk ti bagay pou m ta pale ansanm avè w. Se vre kòmè? Wi. Humm. Ebyen, w ap kòmanse pale la oubyen lakay ou vle ale? Lakay la pa twò lwen la non. Nou ka fè on ti chita, n a fè on ti pale paske m deyò, m deyò lontan, m pa santi m ka rete ankò non. E pa gen pwoblèm non mesye, kòm ou di sa, ann ale. Kòman w wè madanm, ou wè m ka soti? Gen bagay, gen bagay manman, ou ka soti, nòmal. Gen bagay. Ou wè m ap jwenn moun soti? Gen bagay, depi w wè m di w gen bagay. Ay madanm, ti tèt valiz sa m vle mete wi, sa w panse chouchou? Bon bagay. Bon l ale avèk rad la. Zo bagay. Gen bagay madanm. Enben nou rive wi. Men fon ka chita sou sa wi. Se sa w gen konsa? M ap pale avè w. Ou mèt chita. Oh eskize wi, m pa wè sa, m tèlman ap gad kay, kay ou vrèman bèl wi. M pa regrèt m te rankontre avè w non. Ok, pa gen pwoblèm. Se la mwen rete. Ebyen ok. Woy, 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 woy. Depi maten m te kò m fè mwen mal. Kò w fè w mal? Kò m fè m mal. Pou mwen fanm kreyòl yo se sèl bijou mwen vle nan bra mwen pou toujou, pou toujou, pou toujou mwen vle wè yo nwit e jou. Pou mwen fanm kreyòl yo se sèl bijou mwen vle nan bra mwen pou toujou. Sa w fè konsa? Poukisa e byen lwen m ou chita? Poukisa w pa vanse pi prè m? Ah, mwen twò lwen. Wi, ou twò lwen. Fon ti avanse. Nan zòrèy a mwen pral pale. Wi, ou mèt avanse wi. Avanse non. Paske m santi m twò lwen. Vin jwenn nou pito. Ah. M wè ou pè, ou pè vin kote m. Vin jwenn nou pito. Men. Nan zòrèy mwen pale. Vibre tout anndan m Yo fè m pèdi nanm Tèlman fanm yo djanm. Lè yo fin abiye franchman yo chik chèk. Dada yo gon jan yo mate se dèk dèk dègèdèk. Sa vin koz kòk la toujou ap voye kout bèk. Bèdèw plèk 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 bèw bèdèw plèk. Mwen kontan rankont lan wi paske depi nan lari a m wè ou tèlman fre ou mache nan sans mwen. Rete. Nan sans mwen jan w ye a. Timoun nan mwen ou ye pou m nan sans a w. Rete, rete, konkon. Non. Sa w ap di an di mwen, m pa konprann ou. Pa manyen m epi. E timoun nan mwen ou ye la, w di m kite w la. Sa w vle di an di mwen, pa pase pa wout pa bra, ou mèt di mwen sa w vle di. Mwen renmen w papi, m renmen w. Mwen ou renmen. Ou mache nan san m. Non. Depi lè m wè w la tout san m vibre. M renmen. Tout san m tresayi waw. Son granmoun ke m. M renmen w cheri, m renmen w anpil. Vibre tout anndan m Yo fè m pèdi nanm Tèlman fanm yo djanm. Lè yo fin abiye franchman yo chik chèk. Dada yo gon jan yo mate se dèk dègèdèk. Sa vin koz kòk la toujou ap voye kout bèk. Bèdèw plèk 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 bèw bèdèw plèk plèk. Alò, fò m di w pitan wi, se timoun nan wen ou ye fò m ba w konsèy sa. Petèt ou ka pa konnen lè m te kite zòn nan, paske nou te timoun la, m wè nou tout fin grandi, men mwen, fò m di w sa paske sa se pa yon bon bagay, se pou nou aprann abòde granmoun. Se pa tout granmoun yo gen menm konsepsyon. Alò, wè nan peyi kote m sòti an, se sa k ap fè aktyalite. Jèn avèk granmoun, granmoun pran jèn, yo pa chèche moun ki gen menm matirite ansanm avèk yo. Se konsa bagay yo ye de nos jours. Men mwen, yon granmoun kon mwen, m pa ka nan bagay konsa. E moun ki sòti nan dyaspora a, se jenn timoun yo vin pran. Men mwen menm, m pa konsa non. M ap ba w konsèy sa. Si s on bagay ou bezwen nan men m, m ka ede w. Paske mwen, m ede anpil timoun peye lekòl, gen m ede peye inivèsite yo. M fè anpil bagay. Mwen, m fè anpil bagay. Dayè tout timoun an fin gran yo, y ale lòt bò. M vin bwè ti dlo kokoy an isi. Men m pa vini pou m vin chèche jenn timoun. E timoun an yon ka ye. Ou mèt pale ansanm avèk papa w. Di m sa w bezwen pou m ede w fè, m ap ka ede w. On zanmi m gen, e pa dat m bezwen fè l pati, paske m pa gen mwayen. M pa wè kòman pou m fè l pati. M fè konbyen tantativ pou m fè l pati, men m poko ka reyalize l pou li. Se sa k fè m te abòde w, jis pou m te wè kòman w te ka ede m. M pa konn ki jan w ap ka konprann sa. Se sa w te vle di mwen an, konbyen? Enben, men m pa gen kòb likid la non, m pa konnen. M ka ede w, e timoun an mwen ou ye. Se nan men mwen la nou leve. M ka ede w. Konbyen k t ap bon pou ou la menm? Epi m pa gen pwoblèm non granparan, sa w ban mwen m a pran paske m pa t genyen menm. Enben oke, oke. Enben oke. Pou pati. Toutfwa sa s on chèk wi mwen. M siyen ladan pou. Toutfwa. M pa ka nan koze non timoun an wi. Men sa gen 10 000 dola isi. Ebyen oke. Mèsi granparan, mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. Dakò pitit. Mwen se timoun an mwen nou ye. Alò sa w fè la se pa tout moun non k t ap fè l. Wi ou mèt di sa fò. Zanmi m nan te di m piga m vòlè, men kounya mesye a pale avè m, li antre nan konsyans mwen. M t ale pou m vòlè, li fè m kado. Men kounya m p ap vòlè ankò, m kite vòlè. Waw, m pa te gen yon plas kot timoun jwe la. Ban m kanpe m gade timoun yo paske m p ap fè anyen lakay la. Epitou zòn nan genlè byen bèl tou. Gade yon bann timoun k ap jwe. This is Valma Polyvalent. Mesye jodi a plas la bèl. Timoun ap jwe, granmoun ap jwe, bèl bagay nèt ale. Plas la vrèman klere, m renmen jan plas la ye la, moun yo fè plas la bèl. Si m pa t vini la jodi a m t ap regrete. Waw! Gade yon kreyati. Kwè manmzèl se yon ayisyèn. Jan l kanpe la l ba m aparans. Li ban m aparans yon kolonbyèn. Ban m rive sou li m wè si se yon ayisyèn oubyen si se yon kolonbyana. Enben pitan wen deja fon lè la m pa ka kenbe w twòp. An palan de sa pinga w mache nan lè sa yo tande. Paske peyi Dayiti bagay yo pa bon nan lè sa e twò ta. Fò e deja prèske 10 è la. Lè sa pa lè pou w ap mache. Tande pitan wen. Pa gen pwoblèm non granpa. Men. Woy, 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 woy. Men. Men mèsi granparan. Pa gen. Mwen konnen n ap wè yon lòt fwa ankò. Dakò pitan. M pa ka mete w lwen non pitan wen. Men ou mèt mete m pi devan la wi. Gade, sa vle di pòtay la, ou mèt, e la nou te pase, pòtay la ouvri, ou mèt ale. M pa ka santi kò a fè mwen mal. E mèsi granparan, pase bòn nwit. Pa gen pwoblèm di w se timoun nan wen nou ye. Enben ok, pa gen pwoblèm non, n a wè yon lòt fwa. Dakò. Mèsi bokou. Ou di se Kita Roseline ou ye? Wi. Kita Roseline? Wi. Enben, n a wè. Enben ok granparan. Salye l pou mwen tande. Dakò, pa gen pwoblèm, m ap fè sa pou ou. Mesye, m ale pou m fè yon premye kou, li pa bon. Men yon dezyèm kou m ale pou m fè la, mesye, m jwenn avèk granparan. Granparan tèlman pale avè m, m pran konsyans de eta m m pa bon. Nan sans sa m pa bon. Se sa fè zanmi m nan te pale m, li te di m pa fè tout sakrifis sa yo pou li. Paske tout sa m ap fè yo, yo pa bon, vye bagay li ye. Paske kounya la, m prèske pa nan pran pa avèk lepè ankò, m pa nan vòlè ankò, m prèske lave men m. Paske men m jwenn granparan la, li ban m anpil konsèy, li fè dlo sot nan je m, m kriye, m kriye. Sa, tout sa l di m yo antre nan konsyans, yo antre nan konsyans mwen. Kounya la, men li fè m kado 10 000 dola US la, m pral degaje m la pou m fè zanmi m nan antre. Paske se sa m te bezwen. Mèsi Jezi. Paske m t ale pou m fè yon dezyèm kou, men m pa gentan fè l. Bondye fè granparan fè m kado 10 000 dola. Mèsi Senyè. Mèsi wi. M di w mèsi Jezi. Papa, papa, m gen yon bon nouvèl pou w papa. Sa w di wi la, ki nouvèl li ye la piten wi? Ton Masiyon Ayiti ki rantre nan peyi an. Masiyon wi? Wi papa. A non. Ma gentan regle bagay boukan an. Depi Masiyon isi, fò m ale. Men Masiyon malonèt. Si Masiyon ka rantre nan peyi a, li pa voye nouvèl pou mwen, Masiyon malonèt. Ale vit papa, m wè l la wi. Wi, m ap ale vit. Koute la. Ah, m pran granmoun nan kounya la. M pral rele Anèl la kounya la pou m byen pase nan kay. This is Valma. Hola, señorita, buenas tardes. Hola, buenas. Encantado de conocerte. Yo también. Yo soy Valma Bolivar. Soy haitiano. Yo soy Tamara. También soy haitiana. Ebyen, lefètke ou se ayisyèn, mwen menm m se ayisyen, pa wè rezon pou n ap pase lang matènèl nou an anba pye, pou n ap pale lòt lang etranje ki pa pou nou. Mye vo ke nou voye lang pa nou an moute, nou pale lang pa nou an miye. Wi, nou ka pale kreyòl, m pa wè rezon ki fè nou pa ka pale kreyòl, nou se, deja nou se ayisyen. Kèt mesye, sa ka pase konsa, sa ka pase konsa, e pa tout dat m nan wout la la, m prèske rive lakay dam nan la, li di m li pral bay lepè yon gwo pawòl la pou jis li kapab fè m arive vini rapid la, men pou jis kounye a li poko ka rele m. E m ap rele l m pa ka jwenn li nan telefòn mesye. Kèt sa k ap pase, m pa konn sa k ap pase menm. E jodi a la, m tèlman anvi madanm mwen la, fòk mwen pran bèl plezi m jodi a la ansanm avè l, pa pou dat m ap rele l m poko ka jwenn li la. E m prèske rive la, m manke m yon minit pou m rantre nan kay la. Gade se li menm ki rele m la. Men m pa konn nimewo sa non. Gade se yon lòt nimewo li rele m. Ban m pran l pou m wè. Alo cheri, kijan w ye bee? Kisa? Sa w di m la? Waw, se vre cheri? Wi cheri, bagay serye m di w wi, m sot ba granmoun nan yon pawòl wi m ap tann la fè rapid. Ah ok, ou tou prè pòt la? Ebyen m ap tann ou. Prese! Dakò. Tou manke rantre anndan an la menm, se pè m pè pou si granmoun nan t anndan an pou l pa t kraze m cheri waw m kontan m kontan kisa ok chouchou cheri m ap vini m ap vini m ap vini m ap vini ok. Hahaha m pral byen pase! Prese prese m ap tann. San menm ke m esplike w sa m pral di w la, m jis felisite w pou sajès ou anvè mwen menm. Mèsi. Ah, de rien bae. Mwen swete ke sa m pral di w yo cheri, pa tèlman deranje w. Mwen kapab poze w kèk ti kesyon silteplè? Wi, pa gen pwoblèm non, s'il le faut m ap reponn ou. Èske ou se yon moun k ap viv an koup oudimwens se yon moun k ap viv poukò w? Wi, m ap viv avèk yon kouzin mwen, nou de a, nou de a sèlman. Bon, pou mwen menm, m gen anviwon twazan depi m ap viv poukò m, m ap mennen yon vi selibatè. E m gen senkan depi m abite nan zòn nan, m soryante nan tout vil la. M ap chèche yon moun ki pou te vin konplete tout sa m te manke. M pa kache di w, mwen rankontre anpil bèl fi. Mwen apresye kèk ti grenn nan yo. Men, li gen yon sèl grenn an en klendèy, m fè yon ti kout zye sou li. M santi ki fè m gentan plis ke konplè. Depi menm kote m te nan balansin nan m fè ti vire je m tonbe sou li, franchman m pa kache di w, m santi tout nè nan sistèm mwen ye pa fonksyone nòmal. De ki moun w ap pale la? Mwen m wè se sèl mwen menm ki la wi. Sa va de ou menm Tamara. Cheri, m pa wè kote m pase non, kote w? Mwen la, mwen la. Bon m wè w wi. Fè rapid. M kontan anpil chouchou, m kontan anpil. Men, m tèlman pè cheri, m pa wè kote m pase non. M gade. Bon, ou konnen m kapon, men devan fanm mwen cheri. Pa gen kesyon kapon bebe. Dayè ou konnen m anvi w anpil. Jodi a m pral byen pase avè w chouchou. Ann ale, nan pral yon fwa. Men ban m di w yon lòt bagay. Talè, talè. Men e si granmoun nan parèt la, kisa m ap fè? Granmoun nan pa la, m ou pral lè l wè, ou konnen li renmen dyaspora, li pral sezi lè l wè dyaspora. Ann ale byen lwen. Hein? Ou konnen yo pote rad pou granmoun nan, li pral mete rad. Ou si cheri? Machin yo! Koupe machin yo! Kote w ye la, hein? Ma gen machin bile moto la wi, bay machin yo. Kote se vwa Nicolas k ap pale la? Se mwen menm wi. An nou bouche machin yo, ou malonèt, ou ta voye nouvèl la ban mwen. Bon, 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 bon bouche pou pran sa. Koupe machin yo. Nicolas! Gade koupe wewe mesye. E pa koupe wewe fin rajeni. Koupe wewe fin jenn gason wewe la fin jenn. Wè nan lanmou pa gen sa wap di a. Wè depi zye ou deja tonbe sou moun kew vle a, san ou vle a, tout nanm ou vle a, depi menm kote ou wè moun nan baby, rapid, san ou gen yon lòt fason l sikile nan venn ou, rapid, tout nè nan sistèm ou gon lòt fason yo bouje, tout selil nan kò ou gon fason yo transfòme. Men mwen pa vin, m pa fè anpil tan non paske premye fwa m soti la, m bezwen antre lakay mwen, m pral antre lakay mwen epi tou lè a gentan ending la fò m antre lakay mwen. Kòm etan done ke ou di m konsa lè ou rive pou ale, ebyen, li gon grenn bagay nou ka fè. M pa konnen kilè m ka rankontre w ankò e rankontre w ap on ti jan difisil. Èske l p ap posib si nou te ka fè on echanj de kontak, menm si se pa telefòn, nou te ka kenbe kontak jiskaske nou fè on lòt rankont ankò? Nou t ap ale pi vit. M pa rete kwè l ap fasil. Paske m pa ba moun bay pou nou nimewo telefòn. M ka konprann ou pa ba moun, ou pa bay moun ou pa rekonèt telefòn ou se vre. Men sonje chak moun ke ou gen yon lyen ansanm avè yo, se yon jou ou te rankontre avè yo. Wi mesye, m rapid wi, pa fè sistèm tande, defwa m di w mwen. Je t'en prie, la belle fleur, fais-moi le don de ton numéro. Banm telefòn nan m mete pou mesye paske w mèdem. Oh oh Gen kaka telefòn sa. M gen minwi wi. Ebyen ok mèsi. Ebyen ok. Orevwa. N ap pale, pa gen danje baby. M swete w pase yon trè bòn sware. Oh yon mouche, yon mouche koupe machin ou mwen yon nèt. Ou te pou voye nouvèl la pou mwen paske nou te chante Nicolas Marchillon. Se ansanm nou konn bwè ti lèt a bèf nou. Mwen pa ka bliye koze bagay sa yo monpè. Li te fò ti pale w. Eh! Ou konnen, m ale. Oh, m bouke. Ti mouvman nou fè la. M bouke konpè, ou konnen. Pati la, mwen rantre. Pati la, mwen rantre. Pati la, mwen rantre. Nicolas! Nicolas, sa w gen? Dezòd nan kay la, Basi. Gen dezòd lakay ou wi. Mwen lakay mwen pa gen dezòd non. Lakay ou wi gen dezòd. Sa ye konsa? Basi yo mare pwente w. Mare pwente w wi piti gason. Basi yo. Mare pwente w wi piti. Poukisa mwen Nicolas? Mare wi se m di w kay ou dezòd mwen regle. Mwen mete lòd nan dezòd mwen regle kay ou. Mwen di pati la. La w ap jwenn solisyon an. Pati la mwen rantre mare pwente gason bon. Sèvi sou mwen den wi. Mare wi kou yon gason kan. Mare wi te kouche krab. Iman. Bay youn ankò. Fout li. Mezanmi. Bon Nicolas, li lè pou kite koze vye gagòt sa. Ou pa janm konnen si se gagòt sa ou fè ou pa ka ap plede pou Ayiti, ou pa janm ka pati. Wè kite nouvèl. Gade jan w ap di mwen malonèt. An nou fon ti pale Nicolas. Nèg ou te pale. M pa prale m pa timoun mwen yo pa vle m rete nan peyi m pa prale non. Li pa janm kite vye gagòt sa yo. Kote a moun kote sa ap mennen gad ala non an. Mwen, adje Bondye. Nene lakay gen dezòd, sa k dezòd la Bondye. Gade ala li. Woy, woy, woy. Ah. Bon mezanmi, kot nèg gagòt sa ap mennen konpè an? E sa k fè y kloure Ayiti konsa, tout nèg dibreyis, dibrenòt, tout nèg sa yo vwayaje, li rete kloure la Ayiti konsa, vye gagòt bitasyon, vye sesi, ah mwen, m panse, gade jan y vini la y fè m chonje lè nou te jenn gason, jan ke nou te konn ap fè ti pa an nou, kounye a. Antouka, m pa konnen anvan m ale si m gentan wè y ap ale. Men mwen al lonje kò m. E vye chèz yo. Retire. M ap bon sou li kanmenm! Mwen menm nèg nan nò nèg okap ò ò M ap bon sou li kanmenm! Yon vye malere, yon vye telefòn nan men l, ala menm machin li pa gen. Nèg sa genlè konnen m bezwen nèg a pye. Waw cheri, waw, m santi m pa ka rete deyò a ankò non boo. Ann rantre non, ann rantre nan chanm nan non chouchou, ann rantre nan chanm nan non. Rantre nan lakou a. Ou poko cheri, talè. Mwen fè mande si pa gen granmoun nan lakou a. Hein? Di mwen rantre nan lakou a. M ape mande si pa gen granmoun nan lakou a. Rantre nan lakou a. M ape mande si pa gen granmoun nan lakou a. Ki bò?